bon an. Jodi a m avèk yon sè ankò la, nou pral fè yon ti pale ansanm avè l. Kòman w ye sista? Kòman w rele? Anfòm, mwen se Jèta. Non pa l se Jèta. Jèta, w pale yon ti jan pi fò pou nou. Jodi a nou ansanm avèk Jèta sou plato Ti Magali, tou limen tou plip plip. Mezanmi, nou pral fè yon ti pale avèk Jèta pou n kapab aprann plis de li, pou n ka konn plis de Jèta, la belle Jèta. Mezanmi, di mwen ti limena sa yo, se makrèl, makrelis mwen, m pa ka pa ba yo love la, menm jan y ap ban m love la tou. Mezanmi Jèta, jodi a kesyon ke nou gen pou ou, sa nou pral mande w Jèta, èske sa ap deranje w pou yon nèg pou rive sou nèg la pwopoze a nèg la pou fè nèg la santi ke w renmen l? Wi, depi m renmen nèg la, m ap rive sou nèg la. Hey! Se gwo zen. Ok, depi w renmen nèg la w ap rive sou li Jèta. Nan sosyete pa nou an yo fè konnen depi yon fanm wè yon gason renmen l, w al kote l se bouzen ke w ye. Kòman, kòmsi kòman w konsidere sa moun yo di a, e èske sa p ap fè enpak kòmsi si w ap rive sou nèg la pou sa yon ti jan anmède w? Non. Pou mwen lòm ti jan anmède m. Pale pi fò pou nou Jèta kounya lè wap rive sou nèg la kòman wap rive sou nèg la antanke fanm? Antanke fanm lè mwen rive sou nèg la map salye l, map mande si m ka chita bò l la, tout sa epi tou m ka mande l kot ki kote l soti tou. Kòmsi an reyalite wap koze a nèg la kanmenm. Wi. Men medam yo gon bagay yo konn di m, yo konn di m dèfwa lè yo wè nèg la yo renmen l yo gendwa pa rive sou li men yo fè dè jès. Yo fè kòmsi yon seri de stil pou yo moutre nèg la ke yo renmen l. Èske sa a tou ou pa ka, ou pa ka fè, ou pa ka aplike metòd sa a tou? Wi, m ka mete l. Ok, sa vle di ou menm ou se yon fanm, depi w yon nèg ou renmen, li p ap may pou w rive sou nèg sa. E si toutfwa kounye a w rive sou nèg la, nèg la dakò renmen ansanm avè w, nan menm jou a nèg la mande pou l kraze w? Non, sa a m p ap dakò. Non, kòman w fè p ap dakò paske se renmen w renmen nèg la, se lanmou ke w gen pou li. Kounye a nèg la fin reponn ou, se ou k koze avè l, ou mete jèn jan nou deyò, ou koze avèk nèg la. Nèg la ta tou mande pou l kraze w, kòm se pwoblèm li pa li pou ou? Ok, e mwen k koze nèg la, pa vre? Mwen k renmen nèg la, m renmen nèg la, m koze l, li aprann, li asepte renmen avè m, li ta renmen pou l kraze m, m p ap dakò sa avè l kounye a menm. Ok, ban m di w kounye a, si kounye a ou fin renmen avèk yon nèg nan stil sa, ke se ou menm ki koze ansanm avè l, nan konbyen tan w panse nèg la ka kraze w? Osinon nan konbyen tan w ap kraze nèg la? Ou sèm, sista pa m, m gentan konnen bagay yo difisil pou ou men kanmenm reponn sista pou moun yo tande. Ooh! M jis pa konn nan konbyen tan. Bon antoulèka, sa a fè m santi se ou ki ta pral kraze nèg la paske ou koze avèk nèg ou, ou renmen nèg la. Ok, an pasan tou sa kesyon pèsonèl li ye kanmenm men èske sa rive w tou an pasan deja ou wè yon nèg ou renmen ou koze avè l? Non, m poko fè l. Ou poko fè eksperyans lan. Mezanmi mèsi anpil nou te gen ansanm avèk nou. La belle sista sa se makrèl mwen li konn avè nou sou plato a deja nou dil mèsi anpil li te dakò patisipe nan show ansanm avè nou nou pa li pa lòt ke ti Magali show mèsi anpil fanatik mèsi anpil guys nou renmen nou anpil nap kontre nan lòt epizòd nan lòt okazyon muah one love.